Byenveni ankò yon fwa sou Webster Seven Languages. Nou pral kontinye ansanm avèk kou espanyòl nou an. Bon, nan klas ki te pase a, nou te bay egzèsis sa. Wè, gen anpil moun ki rive patisipe. E sesi nou pral korije egzèsis sa. Kisa ke nou te sipoze fè nan egzèsis lan? Nou te sipoze konplete ansanm avèk atik defini yo. Paske nan klas ki te pase an, nou tout te wè kijan ke nou ka rive itilize atik defini yo. Paske si ke w ap aprann espanyòl, ou konnen ke sa enpòtan anpil anpil pou konnen kijan ou sipoze itilize atik defini. Paske san atik defini, ou p ap janm ka rive eksprime w byen nan lang lan. Ebyen, se sa k fè jodi an nou pral korije egzèsis sa. Ou menm ki poko fè l, mwen swete ke w ale nan videyo nimewo 7 lan. Paske se ladan l egzèsis sa ye. E se ladan l tou nou te montre w kijan ke w ka itilize atik defini. Ebyen la, si ke w lekòl, ou sipoze fè devwa w. E pa bliye, pataje kou sa avèk tout moun ou panse ki ta renmen aprann pale espanyòl. Paske lè ke w konn pale espanyòl, ou gen posiblite pou kominike avèk anpil moun. E sesi, espanyòl se dezyèm lang ki pi pale nan mond sa. Ebyen, an nou kontinye ansanm avèk kou nou an. Ebyen la, youn nan elèv ki te patisipe yo, se Edner, sètadi ke Edner Difisil, se li menm ki te patisipe, ki te kòmanse fè devwa la. Ebyen, kijan Edner li menm li te rive korije egzèsis sa? An nou kòmanse avèk petit a. Ok, nou nan A. Lo importante para ti es estudiar. Lo importante para ti es estudiar. Ou bezwen di sa ki enpòtan, epi w di lo importante. Ebyen, lo importante para ti es estudiar. Sa ki enpòtan pou ou, se, es signifi se, se etidye. Ebyen, e sa fò di es estudiar. Ebyen, n ap kontinye ansanm avèk B a. Bon, mwen swete ke w kòmanse konprann. Paske la, ou wè jan ke n ap korije egzèsis sa ansanm. La casa está limpia. La casa está limpia. Sètadi la, nou wè ke nou itilize la. Sètadi Edner mete la, se nòmal. Paske casa se yon mo ki feminen. Ebyen, si se la maison ke w ap di an espanyòl, ou sipoze di la casa. Ebyen, la casa está limpia. Trè byen, muy bien Edner. M swete ke w kontinye konsa. Ou toujou fè devwa w. Ou menm k ap swiv kou sa ou pa vle fè devwa w, bon la, m p ap janm konnen nan ki nivo w ye. Pa bliye ke nou gen pou n rive lwen nan kou sa. Konsa, w ap vin rive pale espanyòl pi vit. Ou menm ki ap swiv kou sa k te bliye espanyòl, ebyen itilize kou sa pou ka jis ap fè revizyon. Ann ale ansanm avèk C a. Kijan ke Edner te rive fè C a? El mercado está lleno de verduras frescas. Men si w gade fraz Edner lan, w ap wè ke l mete verduras. Men sa, li menm, si w ap di legim frèch, ou pa ka di verduras. Paske si w di verduras, ou pa byen ekri mo an. Sa nou sipoze fè atansyon avè l. Epitou lòt mo ke Edner li menm li mal ekri ankò, gade, li mete frascas. Men non, se frescas. Se sa k fè ke ou mal ekri mo yo, ou sipoze pran san w pou byen ekri mo yo. El mercado está lleno de verduras frescas. Wè la, ou sipoze korije fraz sa paske la ou fè erè. Men gen lòt moun ankò ki te fè egzèsis sa aprè Edner. Se pa sèlman Edner ki te fè egzèsis la. An nou wè kiyès ankò ki te fè egzèsis sa. La nou wè ke nou gen Wilson, Wilson ki rive fè devwa l, ebyen nou pral kontinye ansanm avèk Wilson. Nou pral ale nan D. Nou pral kòmanse nan D pou nou ka korije avèk Wilson. Lo bueno es caro. Lo bueno es caro. Ebyen la ou wè ke Wilson li mete lo bueno. Sètadi sa ki bon, ou wè sa ki lo, lo bueno, lo bueno es caro. Sa ki bon, chè. Ebyen se sa ke Wilson fè. Felisitasyon Wilson. An nou kontinye. Lo más importante es hablar. Lo más importante es hablar. Sètadi ke sa ki pi enpòtan. Ou wè sa ki. Sa ki pi enpòtan se. pale. Èske w wè jan ke Wilson li menm li byen pase? An nou gade F lan, ki jan ke l fè F lan. El mejor profesor es la vida. El mejor profesor es la vida. Èske w wè jan Wilson byen fè l? Sa vle di ke le meilleur professeur. Ou wè, el mejor profesor es la vida. Sa vle di ke la, nou wè ke Wilson li menm li byen pase. Felisitasyon Wilson. Kontinye fè devwa w e nou tout ki ap swiv mwen la, se pou nou fè devwa nou tou lè m bay li. Konsa, nou tout ap rive grandi pi rapid nan lang lan. An nou kontinye toujou ansanm avèk Wilson, ann ale nan G a pou n wè kijan ke l fè l. Lo que tienes que hacer es ir al médico. Lo que tienes que hacer es ir al médico. Ou wè la, Wilson ankò l byen pase, lo que tienes, sètadi sa ke ou genyen pou fè. Lo que tienes que hacer es ir al médico. Trè byen Wilson, felisitasyon. Ebyen, an nou kontinye pou n wè kiyès ki te fè devwa l ankò. La nou gen Ruth, Ruth tou ki patisipe ansanm avèk nou. Ruth, felisitasyon Ruth. Ruth se yon elèv ki trè entèlijan. Mwen toujou tande non sa. Ann ale Ruth. An nou wè kijan Ruth li menm li te rive fè H lan. Hay que tener en cuenta lo bien que ella escribe. Hay que tener en cuenta lo bien que ella escribe. Trè byen, nou wè la ke l byen fè l, hay que tener en cuenta, sètadi ke ou dwe rann kont, lo bien, jan ke li ekri byen. Ou wè, lo bien que ella escribe. Trè byen, felisitasyon. An nou wè kijan ke li fè I a. M swete ke ou menm ou fè egzèsis ou menm jan. Epi w ap repete tou paske se konsa w ap rive antrene lang lan byen. La verdad es que ellos son sinceros. La verdad es que ellos son sinceros. Ou wè la, nou wè jan Ruth li menm li byen pase. Li byen pase. La verdad, ou wè li byen fè l. Li mete la devan l paske se laverite. Trè byen. An nou wè si gen lòt moun ki te fè devwa l ankò. Ebyen nou gen Sofoni, Sofoni ki toujou prezan, felisitasyon Sofoni. Nou wè se 2 gason, 2 fi ki rive fè devwa yo. Rès moun ki poko fè devwa nou yo, nou sipoze fè l paske se konsa n ap pwouve m ke nou sou aprann pale espanyòl. Pa bliye ke se yon liv n ap itilize. Se lekòl ou ye, ou sipoze fè devwa w. An nou wè kijan Sofoni te rive fè J a. Hago lo que quiero. Hago lo que quiero. Felisitasyon, ou wè, li mete hago lo que quiero. Sètadi ke mwen fè sa mwen vle. Ou wè, hago lo que quiero. Felisitasyon e m swete Sofoni ou toujou fè devwa. An nou wè kounye a K. An nou korije K ansanm. Esta casa es de la madre de Sara. Esta casa es de la madre de Sara. Felisitasyon la Sofoni byen fè devwa l. Anpil nan nou k ap swiv mwen la, mwen swete ke nou al fè devwa nou, epitou konsa n ap grandi rapid rapid nan lang lan. Ebyen jodi an, kisa ke nou pral aprann? Nou pral aprann adjektif posesif an espanyòl. Mwen konnen ke sa se yon sijè ki klè pou anpil moun, men pou anpil moun tou se kounye a ke yo ap aprann li. Ebyen, an nou konsantre nou pou nou ka rive aprann adjektif posesif lan trè byen. Ou menm ki ap swiv kou sa jodi an, e si w gen kesyon, pa neglije poze l nan kòmantè la. Paske m ap pase, m ap reponn tout kesyon nèt. Ebyen, pa bliye ke pati sa nou fè l deja ki se pwonon pèsonèl yo. Paske pou rive pale yon lang, ou konnen ke li enpòtan anpil pou konnen pwonon pèsonèl yo. Paske si w pa konn pwonon pèsonèl, kijan w ap fè rive pale lang lan byen? Ebyen, tout moun la ki avè m te gentan fè pati sa deja. Ebyen, sou kisa nou pral konsantre nou? Nou pral konsantre nou sou adjektif posesif yo. Kounye a la, nou nan maskilen. Pa egzanp, lè yon bagay pou mwen, mwen di mi. Wè, mi. Mi ki sinifi mon an fransè. Si w t ap di l an fransè, se mon. Mi ki se mon. Epitou m di tu ki se ton. Ebyen, pa bliye ke, gade sa, w ap wè tu sa li menm li gen yon aksan sou li. Epitou tú sa li menm li pa gen aksan. Se la pou al eseye fè diferans lan an espanyòl. Lè ke w di tú, ebyen ou di tu. Se sa ke w di. Ou di sa k avèk aksan. Men lè ke w di tu, Ou jis di sa ki san aksan an ki se adjektif posesif. Mwen panse ke ou rive konprann mwen byen. E pa bliye ke tou sa li menm li sinifi ton. Ebyen, kisa k vin pase? Lè w di mi, mi sinifi mon, men lè w di mis, mis sinifi mes. Men ou itilize yo devan mo ki maskilen, pa janm bliye sa. Si yon bagay se pou mwen li ye, mwen di mi. Ou wè, mi, paske se pou mwen. Si se yon bagay se pou ou, mwen di tou. Men apre tou sa, ou dwe mete yon mo maskilen. Su, ou wè, su ki se lè w ap pale de yon moun, w ap pale de èl, w ap pale de eya, w ap pale de, a di w ap pale de yon moun, ou itilize su, ki se son. Ebyen, si se pliryèl, se plizyè bagay ki vini dèyè l, ou pa di su ankò, ou di sus. Ok? Sus. Men pa bliye ke ou itilize su sa tou lè w ap pale dirèkteman avèk yon moun tou. A di ke ou trete l de usted. Ok. Usted, a di w ap pale ansanm avè l, mwen anfas ou, ou se usted, a di ke m ap trete w de usted, ebyen m ka itilize su pou ou. Pa egzanp, ou gen yon bagay ki pou ou, se yon machin, mwen di w su coche. Ou wè, se paske sa se pou ou ke li ye. Mwen itilize su. Si se plizyè machin ke w genyen, ou wè la, m ap di sus, sus coches, paske la se plizyè ke w genyen. Ebyen, m ap kontinye ansanm avèk sa ki se nuestro. Nuestro an se notre. Pa egzanp, si m ap pale de machin nou, mwen bezwen di machin pa nou. Notre voiture, m ap di nuestro coche. Men la, si se pliryèl, mwen bezwen di nos voitures, Ou wè la m pral di nuestros coches. Paske la se plizyè ke m ap pale, mwen vin mete l o pliryèl. La li menm nou nan vuestro. Vuestro, ou itilize l se lè w ap pale a yon gwoup de moun, ou bezwen di yo yon bagay ki pou yo. Pa egzanp, w ap pale a de, twa, kat moun, yo gen yon machin ki pou yo. Ou sipoze di yo vuestro coche. Men si e plizyè machin ki pou yo, w ap di yo vuestros coche. Ebyen la nou gen su an. Su ou itilize l, se lè w ap pale de yon moun. Pa egzanp, ou gen ellos, w ap pale de yo. Ou gen ellas pou fi. Ebyen w di su. Ou bezwen pale de yo epi ou bezwen di machin yo a. Ou di su coche. Men si w bezwen di machin, sa vle di ke ou bezwen pale de plizyè machin ke yo genyen, w ap di sus coches. Ebyen, menm jan tou, si w ap pale dirèkteman avèk yon gwoup de moun, men w ap trete yo de ustedes, ou pa trete yo de vosotros oubyen vosotros, ou jis di su coche, paske w ap pale avèk plizyè moun ki anfas ou, ki se ustedes. Men si w bezwen di yo plizyè machin ke yo genyen, w ap di yo sus coches. Ebyen, pati sa, mwen swete ke nou te rive konprann li trè byen. Sa se maskilen an ke m fè avèk nou. Ebyen, feminen an se pou menm jan, feminen an se menm règ, sèlman ou itilize sa yo, pati sa yo ou itilize yo aprè yo vini mo maskilen, epi tou aprè mo sa yo vini feminen, a e di ke aprè sa yo se mo feminen k vini, se sèlman diferans. Pa egzanp, mwen gen kay mwen, m ap pale de li, mwen di mi casa. Se mi sa m itilize paske li fè pati de feminen. Ebyen, si se plizyè kay ke m gen, m ap di mis casas. E sèlman sa. Ou wè tu an se menm bagay, su an li menm li menm jan. Sèlman sa ki chanje, se de sa yo. Se nuestra avèk vuestra. Sa vle di ke w ap pale de plizyè kay ke pa egzanp, nou gen plizyè kay, mwen ladan l tou. Mwen jis di nuestras casas, paske nou gen plizyè kay. Men si nou te gen yon sèl kay, mwen t ap jis di nuestra casa. Ebyen, pou vuestra, se menm bagay tou. M ap pale yon gwoup de moun, mwen bezwen di yo votre maison, mwen di vuestra casa. Men si m te bezwen di yo vos maisons, mwen t ap di yo vuestras casas. Bon, la, mwen swete ke n konprann byen. Epi tou, su an li menm, se menm jan l itilize pou maskilen an. Sèlman aprè l vini yon mo feminen. Pa egzanp, m ap pale de plizyè moun, de yo, mwen bezwen di kay yo a, mwen jis di sus. Mwen jis di su casa, paske m ap di kay yo a. Men si m bezwen pale de plizyè kay yo genyen, m ap di l sus casas, paske la, se plizyè, m ap pale de plizyè. Ebyen, m panse ke nou rive konprann pati sa trè byen. Nou rive konprann li trè byen. E sesi pou m ka rive teste ke nou konprann vre, mwen toujou bay yon egzèsis. Ebyen, se egzèsis sa ke nou pral fè pou mwen. Kisa egzèsis sa di? Nou sipoze itilize adjektif posesif yo. Se nan egzèsis sa mwen pral wè si nou rive konprann byen kou ke m fè jodi an. Kisa nou pral fè nan egzèsis lan? Pa egzanp, gade 1 an. 1 an li menm li tou fèt pou nou. Yo tengo un coche blanco. Mi coche es blanco. Ou wè, mwen di mi paske se machin mwen ke li ye. Mwen di mi coche es blanco. Ebyen la nou nan 2 an, nou pral wè ki posesif ke nou pral mete nan espas sa. Ou wè, e nan espas sa yo. Nou pral gade fraz lan, n ap li fraz lan, n ap chèche lojik li, epitou nou pral korije. Men pa bliye, si w gen kesyon, ou ka poze l nan gwoup nou an. Rantre nan gwoup lan pou poze kesyon, oubyen tou ou ka poze l nan kòmantè yo, m ap reponn kesyon yo san pwoblèm e nenpòt lòt moun ki konn repons lan ap rive ka reponn tou. Mwen swete ke w te renmen klas sa, ou fè egzèsis lan, konsa pou ka rive ap antrene. Pandan w ap fè egzèsis lan, w ap li tou, epi tou w ap wè jan ke ou rive aprann pale espanyòl vit. Enskri sou chèn nan, pataje l ansanm avèk zanmi w, konsa tout moun ap rive pale espanyòl byen. A la prochèn!